5 pi bèl SMS ou kapab ekri mennaj ou avan l al dòmi, avan li leve tou, e pou jounen an. SMS sa ap pèmèt li panse avè w pandan tout jounen an e tout nwit la, e fè l toujou anvi pale avèk ou nan telefòn. Fè l toujou wè se bò kote w pou l ta ye, pou l ta chita avè w, paske l santi l alèz bò kote w. Ebyen rete la, ou sou chanèl pa w la, ki pral moutre w tout bagay. Jis avan, banm moutre w kòman pou abòne ansanm avèk chanèl la, yon fason pou pa rate oken videyo n ap lage yo, pou kapab toujou aprann yon pakèt de seri bagay ke pa t ko janm konnen. Bonjou, bonswa, ou sou chanèl pa w la, ki se Guerrier Lunor. Pa neglije abòne ansanm ak chanèl la e aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou pa rate youn nan videyo ke nou pral lage yo, paske li vrèman enpòtan. Li seri de videyo kap aprann ou kòman pou koze avèk yon fi, kòman pou fè fi a damou, e kijan pou fè fi a reponn ou yon mennaj rapid vit. Chanèl sa se chanèl paw la, pa neglije. Ou menm tou medam yo, nou genyen pou nou tout. Ok, ann ale ak videyo a. 5 SMS damou ou kapab ekri mennaj ou pou fè l plis damou, pou fè l plis panse avè l. Ann ale, pou nimewo 1. Yo di yon moun pa ka wè fas yon zanj, mwen di se pa vre, koz kijan m fè ap viv tandiske m konn wè fas ou? Zanmi m, ou wè SMS sa, depi w fin ekri l, li toujou mete nan tèt li, li toujou ap panse yon pakèt bagay, kijan m pral reponn ou? Hein? Pa fè erè zanmi m, fè moun ou an souri. Hein? Ann pase pou dezyèm nan. Chak segond avèw sekrè koz yo ranplase pa 10 pa dizan nan paradi viv lwen w se dezè m bebe. Se tout ti pawòl sa yo k ap ede w frè m, k ap ede w jere fwaye w, k ap ede w jere mennaj ou. Hein? Se tout ti pawòl sa yo, se pa mache nan pil zanmi ap esplike zanmi w de mennaj ou, di mennaj ou sesi, mennaj ou sela. Fè kè l kontan tou. Ann pase pou twazyèm nan. M al lekòl pou m aprann entèprete batman kè. Mwen vin fè pratik kounye a aktyèlman la, mwen gen 3 kaye ki ranpli avèk non w nan 3 minit. Frè m, ti pawòl sa yo ap ede w jere mennaj ou. Ti pawòl sa yo ap ede w kenbe mennaj ou fèm, frè m. Jis fè moun nan konnen avè w ke l asire. Ann pati pou katriyèm nan. Viv san ou pa pwoblèm non, men kijan m pral fè respire e espire. Mwen pap janm ka renmen ankò koz mwen damou w. Ti pawòl sa yo ap ede w. Ti pawòl sa yo fòk ke ou moutre moun nan ke li enpòtan nan je w. Ou moutre moun nan ki valè ke anpil valè l gen nan je w. Humm aprann li. Pa kòmsi mache nan baz sèlman pale de moun nan. Moutre moun nan enpòtans li. Ann pati pou senkyèm nan epi pou nou kapab fini. Ou enpòtan pou mwen a chak lenstan e nan tout sans. Lè w bò kote m, ou se pasyon m e dezi m. Lè w lwen m, ou se souvni m. Zanmi m, men boul pawòl yo. Sa se pou ou m pote yo. M pa pote yo pou tèt mwen. Dayè mwen m fin jènjan deja mwen menm. Kisa w panse? Si w vle, si w kwè m manti, mande mennaj mwen. Antouka, se tout sa m te pote pou nou jodi an. Mèsi avèk ou menm ki te pran tan w san w ou te ka gade videyo a e ki abòne, ki pataje. Mwen di w yon gran mèsi e m ap kontinye travay pou nou pou m kapab fè nou jènjan e demwazèl e ou menm ki te gen madanm ou deja pou l plis renmen w. Mèsi ak ou menm ki te pran tan w e san w pou te gade videyo a. Ebyen m ap vin avèk yon lòt videyo pou nou pa twò lontan. Mwen pwomèt nou sa. Yon videyo ki pi bèl toujou, ke n ap jwenn anpil bèl pawòl toujou. Mèsi, mèsi ankò. Babay, n ap wè nan yon lòt videyo.